Mesdames, Messieurs, bonsoir, bienvenue sur l'édition spéciale de Island TV on the Air. Se dènye emisyon nou pou ane 2021 an. Yon ane ki te trè difisil e ki fini avèk anpil soufrans, avèk anpil kalamite. Anplis de ekonomi an ki moribond, konsekans movèz gouvènans, movèz desizyon politik, kòripsyon, vyolans avèg, band ame yo, kidnaping, se lo konvèsasyon ayisyen yo andedan e andeyò peyi a pou ane 2021. Yon ane de soufrans, sitou nan katye popilè yo, patikilyèman nan zòn Matisan, kote ke bandi ak zam teworize prèske chak jou popilasyon nan zòn sa a. Menm lapolis pa epanye, nou sonje sa k te pase an mas nan Vilaj de Dye, kote ke polisye te kite po yo. Des éléments de la classe moyenne, yo pratikman yo menm dekapitalize, anpil ka de kidnaping ki rann moun sa yo nan yon sitiyasyon ekonomikman difisil, anpil ladan yo oblije kite peyi a, swa ale Ozetazini, o Kanada, oubyen ale an Repiblik Dominikèn. Très dure réalité pour le secteur des affaires. Pandan se tan, enflasyon an li rive 24,6% nan novanm 2021. Ayiti, depi 13 janvye 2020, Jovenel Moïse di li konstate la caducité du Parlement. Il était devenu dépositaire d'un pouvoir absolu, sans gouvernement légitime, sans institution de contre-pouvoir. Jovenel Moïse te décrète, li te deside sèl an Ayiti, se te yon aprè-Dye. 7 fevriye 2021, anpil enstans nan peyi a konstate ke manda Jovenel fini. Menm o nivo de CSPJ, ki se Conseil Supérieur du Pouvoir Judiciaire, yo di yo konstate manda prezidan Jovenel Moïse fini. Men Jovenel te gon sèl kalkil, manda l ap fini an 2022. Malerezman, li foche britalman, li pa p wè 2022. Aswè a pou nou analize ane a, mete li nan balans jijman, nou gen avèk nou yon panèl de zanmi ki toujou vin kòmante aktyalite a avèk nou isi a nan Island TV on the Air. Se Hugues Montauban, Franck Bien-Aimé Geffrard et Daniel Eugène. Ici Patrick Eliancé pour édition spéciale de Island TV on the Air. Ankò yon fwa, nan non tout ekip Island TV, la grande famille de Island TV, n ap swete ou bòn et heureuse année 2022. Nou konnen ke Ayiti difisil, n ap swete ke Ayisyen yo pran konsyans ke peyi a l ap efondre, li pa ka kontinye pi ba ankò nan atè plat li ye la. Ann nou wè avèk Hugues Montauban, lè nou gade reyalite politik la, tout enpak ke l genyen sou peyi a, e opozisyon trè agresiv ki te genyen anfas a Jovenel Moïse, èske n ka di ke si Jovenel Moïse pa t on ti nèg, on ti tèt grenn, èske l te kapab gen menm sò sa a? Kesyon an, se yon kesyon ekstrèmman delikat, paske èske nou ka wè Jovenel sèlman a koulè po l avèk kote l soti? Paske Jovenel se li ki te devan sèn nan ke nou t ap gade, men politik t ap mennen pa fòseman gen pou wè avèk tèt grenn ni, ni kote w soti. Paske dès le premier temps, li te gen yon politik swa pou l bay kouran epi mete diri, fè revini avèk pwodiksyon nasyonal an tèt de diri nan plato, nan Latibonit. Donk tout sa yo montre w ke te gen yon politik ke l te vle fè pa rapò a pwojè ke l te genyen depi lè l te, avan l te prezidan, paske l te gen yon pwojè bannann pou montre ke l pral fè agrikilti, bagay sa yo. Brèf, kounye a l pral rive nan yon sitiyasyon ke kounye a la gen moun ki pral, k ap pran diri, k ap enpòte diri de lòt peyi an Ayiti, e si w monte diri an Ayiti, li pral kraze enpòtasyon pa rapò moun sa k ap fè biznis, k ap enpòte diri de lòt peyi k ap vin antre an Ayiti. Ò, moun sa yo, anpil ladan yo, se yo ki te mete l prezidan. Donk, èske jounen jodi a, sa k rive Jovenel la, èske nou gen ase enfòmasyon pou n kouri di si se paske se kote l soti, orijin li? Men se petèt chèche konnen antesedan sa ki koz, kisa Jovenel t ap mennen ki fè ke li tonbe la a. Paske nou ka di wi, se koulè, se ti tèt grenn, epoutan reyalite, lè w vin gen plis enfòmasyon, ou ka wè petèt ke w te twonpe w. Alò, nou wè anpil gouvènman pase, Geffrard, nou wè anpil prezidan pase ki pran gwo, gwo tak. Martelly te pran gwo tak. Aristide te pran gwo tak lè l te sou pouvwa, sitou an peryòd 2004. E opozisyon an te trè agresiv sou Jovenel, peyi lòk plizyè fwa, e ou gen enpresyon ke Jovenel li menm, li te depase pa lèzevènman. Absoliman. Alò, si n ap poze pwoblèm nan an tèm de koulè oubyen orijin sosyal, byen si ke li gen pou l wè anpil nan reyalite politik e sosyal ke nou viv pandan 4 an edmi de jesyon Jovenel Moïse nan tèt peyi a. Paske kanmenm, il faut savoir, c'est pas inutile de le rappeler, que c'est quelqu'un qui a été recruté par Michel Martelly, évidemment, pou te fè yon djòb. E pou te fè yon djòb nan yon sans pou sovgade, pou prezève yon seri de enterè de yon seri de moun, de yon minorite moun anndan sosyete a ki gen gwo mwayen nan men yo, e de moun tou a yon sèten nivo ki enplike nan tout tip de trafik, etsetera. E donk, sa vin fè ke Jovenel Moïse, li menm, li te pran pouvwa a nan yon kondisyon kote li te prizonye de fason l pran pouvwa a. E donk, w ap wè, malerezman, yo pral asasinen l britalman, de fason sovaj, nan mitan lannwit, anndan lakay li. E fason menm ke asasinen l lan, li tradui, li reflete, si w vle, sèt reyalite, kote menm moun ki te rekrite l yo, anfèt, se pa ke yo te nesesèman te bezwen l pou autre chose ke, ebyen, prezève enterè yo, sovgade enterè yo, e donk asire yo ke, pa egzanp, yo kapab kontinye genyen pouvwa, egzèsis pouvwa pou kontinye, e donk, menm tip de politik lan, politik ki repoze sur le banditisme d'État, politik ki ap favorize, si w vle, kontrebann, donk, kite tout moun fè sa yo vle, jan yo vle, e kite tout moun nan tranpe, benyen, woule nan kòripsyon an, jan yo vle. E menm si Jovenel te gen anpil slogan pou l di w pwoblèm peyi a, se 5 pwoblèm peyi a, gen yon sèl pwoblèm, epi 5 fwa se kòripsyon, etsetera. Men pa yon akt, pas un acte contre la corruption en 4 ans et demi. E si gen moun ki gen yon egzanp, la raple nou li. Donk, kesyon trafik dwòg, se ankò menm bagay la. E donk, pa rapò a opozisyon fewòs ki te genyen pa rapò a Jovenel Moïse, je crois que Jovenel Moïse te genyen cette grande capacité de susciter cette opposition, pandan ke li menm tou li te radikalize l, e radikalite l la, li remonte, si w vle, a premye bidjè ke yo te konsidere kòm yon bidjè kriminèl, jisteman, lòske misye te deside pou l pibliye l kanmenm, malgre tout opozisyon ki te genyen, a se moman la, li te radikalize l, e depi dè se moman la, donk, ou vin jwenn yon sòt de radikalizasyon o nivo de lopozisyon ki kontinye jiska son asasina. Mentnan, Daniel Eugène, lè nou gade jan reyalite a kòmanse pou Jovenel, depi menm avan l prete sèman, l te genyen sektè politik ki te konteste li, jiskaske avan menm ke li asasine, l te genyen yon batay trè sere anfas li. Èske n kapab di konsa ke opozisyon an te toujou gen rezon? Bon, Jovenel, m ta kapab di w te galvanize opozisyon an. E ou remake ke se pa premye moun ki mouri sou pouvwa an Ayiti, lè w pale de Jovenel. E si w gade istwa peyi a, majorite, se toujou gon politik de doublure, men lè w pran Jovenel, w ap mande èske se sèl de doublure sèlman ke l te ye, paske non sèlman li te gen Martelly ki te parachite l nan pouvwa a, de lòt kote, si nou sonje, se yonn nan eleksyon ki gen plis kanpay. E li pran apeprè 2 zan avan ke misye rive nan pouvwa a. Se yon bann lajan ki dwe, menm lè ke lajan se lajan Petrocaribe ke l te ye. An rezime, men sepandan, Jovenel fè anpil dèt pou l te rive sou pouvwa a. E le tip, ankò, èske nou kapab di se yon moun ki te kalifye pou mennen peyi a? E non. E nou kapab di ke se yon moun ki la e ke prezidan peyi, se pa nenpòt moun. Se kòm m ta ka di w ke ou te gen yon moun ki te konn ap fè bèf kamyon dèyè, epi li deside li kòmanse ap kondwi, lè nou monte l, se pa konsa sa ye. Ou pa soti paske ou yon hôtesse de l'air, epi ou nan avyon an, epi paske ou anndan tout tan pou w monte ke ou pral demen se ou yon avyatè. So, li gen tout yon etap, se ke se te yon outsider ke l te ye, e de l'autre côté, le type était arrogant et têtu, e an depi de tout bagay ki genyen. Yon moun pa ka inyore tou le fait ke yo chwazi li, paske se yon nèg ki fè yon pakou, swadizan nan chanm de komès, but li konn sa kòripsyon ye, li patisipe nan kòripsyon, e se youn nan rezon ki fè ke li kalifye epi li rive nan pouvwa a. Ceci dit, l ap difisil pou m ta fè rapò pou di ki rezon ke tiye Jovenel Moïse, se paske misye te sanble ak nou, li te sanble avèk moun de la campagne yo, men misye te gen yon diskou ki te apelan, men se yon diskou fo ke l te ye, e fò l ta rive nan pouvwa pou nou ta wè ke le type jiska sa mò, li toujou ap fè kanpay E tout sa l di yo, ou pa ka konte sou yo. Vwala. Nou, se yon edisyon espesyal de Allen TV on the Air, n ap fè Year in Review, n ap fè yon bilan de gran evènman ki make ane 2021 an ann Ayiti. N ap pran poz, n ap tounen talè. Voilà, bon retour, vous êtes sur une édition spéciale de Allen TV on the Air, epi aswè a n ap fè yon round-up, en, de sa ki te fè aktyalite a pandan ane ki sot pase la. Nou gen avèk nou Hugues Montauban, Franklin Bien-Aimé Geffrard epi Daniel Eugène pou nou analize sitiyasyon an. Youn nan pi gwo preyokipasyon peyi a, se ensekirite, vyolans ki konstitiye pi gwo tèt chaje pou fanmi ayisyèn yo. Selon Centre d'analyse et de recherche des droits humains, CARD, de janvye 2021 a desanm, plis pase 1000 moun kidnape. Pami yo menm, 81 resòtisan etranje, 500 moun mouri pa bal, epi tou plis pase 50 polisye mouri, daprè yon lòt rapò ki soti nan yon òganizasyon dè dwa imen. Yon sitiyasyon ki te kanmenm terib pou lapopilasyon ki souvan teworize pa dè gang ame. Hugues Montauban, gen moun ki panse ke gang yo, yo te alimante pa dè moun nan pouvwa politik la, dè moun nan sektè politik opozisyon an, dè moun tou nan sektè prive. Ki lekti pa w? Lekti pa m, se ke yon òganizasyon de gang konsa an Ayiti, se, li pa vini kòmsi ou leve yon bon maten epi moun nan deside li fè l. Paske pou w kapab fè yon asosyasyon nan tranp ke de sa n ap gade an Ayiti, se ke ou bezwen anpil resous. Pa egzanp, ou bezwen zam, ou bezwen minisyon pou mete nan zam nan. E tou sa, se bagay ki te koute chè. Men lè w ap gade de jèn ki sanse ki nan aktivite sa yo, se de jèn ki pa gen gwo mwayen pou bay tèt yo tout resous sa yo. Se ke, lè w gade kantite kòb sa koute pa rapò a yo menm, kantite kòb yo genyen, ou wè ke yo pa t ap kapab efò li. So, kèlke pa, gen bagay, gen eleman ki ta kab montre ke sa n ap gade yo, wi, fizikman se sa, men sa nou pa wè yo tou kapab pi pwisan. Paske ou wè ke gen moun ki ap alimante yo. Dezyèmman, pou gade, pou kenbe nèg yo an vi, an tèm de, pou yo menm fò yo fonksyone, fò yo viv, fò yo manje, fò yo bwè. E moun sa yo kidnape yo tou, dèfwa, anpil fwa yo di w ke men ki kote y al avèk yo, e men kisa yo wè, men kisa yo konstate. So, e men kisa, non sèlman konstate, kisa yo viv de sitiyasyon sa. Men, an menm tan tou, nou konnen tou de sitiyasyon konn prezante kote gen de kagezon zam ki debake jiska prezan nou pa konn kote yo fè. E Leta pran l, gouvènman pran l, nou pa konn kote yo fè. E se pa, li pa yon sekrè pou tout moun, nou sonje ansyen direktè jeneral la, mesye Gédéon, ki deklarasyon l te fè. Li di ke gen yon ekip bagay ki antre anndan lapolis la, ke l pa gen okenn kontwòl yo. Menm moun, gen moun ki menm ki an inifòm, ke l pa menm gen kontwòl ke si yo nan lapolis lan tout bon vre. Sa vle di anndan Leta a, genyen non gon Leta anndan yon Leta. Sa vle di ke pa gon vrèman yon sòt de bagay k ap fèt ansanm pou n kapab gen yon sèl Leta. Alò la gon kesyon ki pou poze, e vra, ki finance les gangs? Ki moun ki ap alimante yo an zam e minisyon? Bon, alò, kiyès k ap finanse gang yo? C'est une belle question. Sof ke gen des éléments de réponse ki bay avèk des organisations dwa imen ki ankete sou sitiyasyon an. E souvan, yo fè referans a moun ki nan gouvènman. E, anfen, gouvènman, n ap pran l de fason laj, genyen pouvwa egzekitif, genyen pouvwa moun nan pouvwa lejislatif tou, depite, senatè, e ansyen oubyen aktyèl ki kapab evantyèlman gen de lyen, gen de koneksyon avèk de moun, e gen de gangstè tou ki denonse de depite ou de ansyen depite oubyen de, anfèt, de manyè jeneral, d'ansyen parlemantè, e ki eksplike tou kote lajan sòti. Genyen gangstè ki pale, ki di, pa egzanp, ebyen, lè yo voye yon 30 000 dola ba yo, pa egzanp, depi 3, 4, 5, 6 mwa, pa egzanp, sa pou yo fè avèk li, e donk, lajan yo a kou dajan, e donk se sa ki eksplike ke Jisteman, yo konstwi sa yo rele veritab plan kote y ap mete moun nan, y ap kidnape, gen nèg k ap kidnape moun paske yo òganize, paske yo òganize yon fason, dotan ke yo federe. Donk, genyen k ap fè kidnaping nan, epi genyen li menm li di w se plan nan li ye. Donk, yo soutrete. W ap kidnape mwen, m ap kenbe pou ou, epi tou vini ak kòb la bay, epi n ap pataje kòb la. An plis de lajan ke y ap resevwa de gwo bonè nan Leta, oubyen nan moun ki trè wo plase anndan Leta a, o nivo piblik, oubyen nan sektè prive, byen si, gen de moun ki gen koneksyon. Mentnan, jounen jodi a la, le problème étant posé avèk kesyon zam ki an vant lib nan peyi a, ki rantre nan peyi a san okenn kontwòl, minisyon, etsetera. Donk, nou kwè ke nou nan fas yon sitiyasyon kote ke sa n genyen kòm reyalite ki lye avèk banditism nan peyi a, li lye avèk responsablite Leta. E donk, c'est un choix gouvernemental, c'est un choix politique du gouvernement. E lè m ap di gouvènman, m ap pale de diferan gouvènman ki pase yo e ki pa t janm te adrese pwoblèm sa a. E donk, ki chwazi pou ke se konsa sitiyasyon an ye. Paske, kanmenm, yon moun mèt di m sa w vle, menm si gangstè yo gen gwo zam nan men yo, se vre, de tout fason, e pa yo k achte zam nan, e yo konn di l tou yo menm, se pa yo k al achte zam nan, se yon moun ki pote l ba yo. Mentnan, genyen yon estrikti, yon aparèy deta nan peyi a ki gen kontwòl sou lè dwàn, lè pò e ayewopò, e sou 96, m ta di, pwen dantre ant Ayiti e la Repiblik Dominikèn sou fwontyè ant 2 peyi yo, antouka, Leta a kontwole plizoumwen, antre gimè, 4 ladan yo. Donk, ou ka konprann sa sa vle di kòm dezas. Men mentnan, kisa ki genyen kòm politik an matyè de sekirite anndan peyi a? Kisa ki genyen kòm politik dwanyè? Donk, pou kapab kontwole kesyon fli zam k ap antre anndan peyi a, k ap sòti notaman Ozetazini, antre anndan peyi a, nan konntenè, etsetera, etsetera. Donk, si pwoblèm nan li pa trete nan nivo ke l dwe trete, asavwa an amon e an aval, se paske, ebyen, moun k ap dirije yo, yo gen, yo fè chwa sa a, e yo konfòtab nan sitiyasyon. Dayè, ou wè, moun ap mouri maten, midi, swa, nan peyi a, moun ap kidnape, ekout, tout moun ap. Men èske la tou, Daniel, pa gen yon konplisite oubyen yon iresponsabilite bò kote Lèzetazini? Resaman, te gen yon, de, twa ka ke yo te, de moun ke yo arete pou trafik ilegal zam. Nou konnen kijan Lèzetazini gen anpil pridans lakay li, kòman yo kontwole strik sa k ap antre, sa k ap sòti nan peyi a. E kòman eksplike ke la a, lakou lakay yo Ayiti, pou ke trafik zam ap fèt, e trafik minisyon ap fèt, epi yo rann yon sitiyasyon envivab nan peyi a. Bon, Patrick, Ayiti, kote l ye a, se pa jodi a y ap eseye mete l la. M sonje m te timoun piti, m ap ale lekòl, lè n ap tande nouvèl nan radyo Sitadèl, inè pou al lekòl, e ou konn tande jan y ap pale de Nikaragwa, de San Salvadò, e ki yon seri de gè nan yo. E lè Ameriken te nan 94, ou wè ke te gen yon chwa delibere pou yo lage zam nan katye popilè yo, sa pa son pou mennen w la. Men pwoblèm la ale ankò pi lwen, Patrick. E remake ke nou gen yon peyi ki, a chak kwen ke w pase, li gen Atlantik la, e Karibyen an ke li benye pa li menm. E sa vle di ke nou pa janm montre responsabilite. Pa egzanp, si w pran nonb de polis pa rapò dabitan, w ap pale de 15 a 17 mil polisye pou 11 milyon moun. Sa vle di ke pou chak moun, se yon bagay ekstraòdinè konbyen polisye ki genyen. Sa vle di ke gen yon polisye petèt pou chak 350 mil moun. Lè w fè sa, sa vle di ke se yon peyi ki natirèlman, si pa yon peyi ayisyen se moun ki pèzib ke yo ye, Leta li menm pa t ap ka fonksyone. Sa vle di ke nou pa gen resous reyèlman pou nou veye kot nou. E de lòt kote, nou pa responsab fiskalman, ni teknolojikman, nou pa pwodui anyen, e pou montre ke nou menm manje, nou pa menm okipe de li, men yon jou de bagay e ankò de sekirite ki gen lòt bagay pou ta kab reyalize. So, kisa m vle di an dotre tèm? Sa m vle di an dotre tèm, se ke nou pa pran tèt nou oseye kòm yon peyi. Ok? E kesyon de zam nan, lè w pale de Etazini, men lè yon moun fè yon faktori pi fè zam, men fè l pou l vann. E li fè pati de ekonomi ameriken an, fò l vann bal, fò l fè wouzi. E yo peye moun pou fè rechèch pou zam nan tire pi vit, pou l tire pi sesi, pi sela, men sa koute lajan. Alò, Etazini pa responsab Ayiti pou zam k ap antre ann Ayiti. Etazini gen presyon pou y ede yon biznisman ki nan biznis zam pou y vann zam. Kounye a la ou menm, ki mekanis ke w genyen? Alò, lè ke bagay la afekte Etazini dirèkteman, kounye a la, li entèveni. Pa egzanp, ou gen yon seri de zam ATF, depi w ale, menm moun nan k ap vann zam nan rele ATF, li di, hey, men moun sa fè tèl òdè, e tcheke sa k genyen. Kounye a yo suiv ou, paske kounye a bagay la afekte yo. Men sepandan, yo pa nan biznis pou y ap tcheke, pou y ap tcheke pou Ayiti, pou y ap tcheke pou Jamaica, pou sesi, pou sela. Yo pa responsab pou sa. Ou responsab pou peyi w. E anpil fwa tou yo ba yo tips ki di ke men tèl bato gen tèl bagay, tèl bagay, ou tande yo kenbe, men ou poko janm tande arete yon moun, ou poko janm tande yo jije yon moun, ou poko janm konnen, tankou Hugues sot di, ki kote zam nan ale. Voilà. Sa vle di ke se son des irresponsables, e monchè, nou fouye tou nou, ann nou kouche ladan. Voilà. Ou sou yon édition spéciale de Allen TV on the Air, notre dernière édition pour l'année 2021. N ap fè Year in Review, n ap prale nan aktyalite a pou nou wè ki top stories ki te make ane 2021 an. Avèk nou aswè a, se yon panèl de 3 moun ki jeneralman pandan ane a brase lide avèk nou. N ap pran poz, n ap tounen talè. Voilà, bon retour sur édition spéciale de Allen TV on the Air. N ap kontinye avèk sitiyasyon de vyolans ki nan peyi a, ki touche tout sektè pandan ane 2021 an. Nan katye popilè yo, nou konnen ke bandi yo teworize moun nan zòn yo. Donk, moun ki nan diferan kouch sosyal nan peyi a e frape. Men sa ki te ranvèse nou tout, tout peyi a an patikilye, se lasasinay di prezidan Jovenel Moïse lakay li nan nwit 6 pou ouvri 7 jiyè 2021. Malgre sipò ke l genyen bò kote Core Group, malgre sipò ke l genyen bò kote Lèzetazini, donk Jovenel Moïse asasinen lakay li, pa gon moun nan aparèy sekirite li ki gen menm yon ti egratinyè. Se yon sitiyasyon ki poze anpil kesyon, anpil moun ap poze kesyon, ki moun ki ta gen enterè al asasinen Jovenel Moïse lakay li? E ki moun ki manniganse kou a, ki finanse l? Kesyon sa yo rete ankò jiska prezan san repons. Sa w wè, Hugues Montauban? Wi, sa se yon trè bèl kesyon, Patrick. Efektivman, ou di l klè. Pou yon prezidan, se moun ki mye pwoteje, eskòte nan peyi a. Pou de moun antre lakay li, pa gon grenn moun ki blese. Sèl moun ki blese, se Jovenel ki mouri avèk plizyè katouch, avèk madanm ni ki blese. Ak 8 bal. Avèk konbyen? 8 bal. 8, ok. Se sa l di. Mentnan, nan yon peyi serye, sa se yon bagay ki dwe, sa se yon bagay ki dwe entèpele nou, wi. Paske sa se pa nòmal. Yon prezidan lakay li, si te gen chan de tir, gen moun ki tonbe, la ou te ka konprann ke efektivman, ok, te gen yon echanj, te gen yon batay, te gen yon goumen. Prezidan lakay, sa vle di ke prezidan an, kèlkeswa jan w eksplike m ni, hay lekti pa m, moun anndan sekirite prezidan an te lese sa fèt oubyen se yo ki te fè l. Se swa se yo gen pou wè a sa k pase a, oubyen yo menm yo kite sa fèt. Mentnan, sa ki ekstrèmman enpòtan, Leta ann Ayiti, youn nan bagay ki ekstrèmman enpòtan lè w ap dirije, gon bagay ki rele accountability. Fò, depi w responsab, ou gen yon zak ki pase, moun ki te nan pozisyon pou ke, pou anpeche sa pase a, li gen eksplikasyon pou bay. Pa egzanp, premye moun ki ta gen eksplikasyon pou bay nan sa k pase a, se mesye CSPN yo, Conseil Supérieur de la Police Nationale, ki responsab sekirite tout peyi a, y compris le président de la République. E kiyès ki nan tèt li? Premye minis la. Kounye a la, ou pral jwenn chèf lapolis la. Bon, moun ki ta sanse nan pozisyon pou bay eksplikasyon pa rapò a lanmò prezidan, se yo menm ki pi pa enkyete yo. Pa egzanp, ou wè chèf lapolis la soti, li pa chèf lapolis ankò, yo tounen l nan OEA. Sa vle di ke misye trankil, misye alèz, misye pa enkyete l. Men se moun ki ta pou pi enkyete l. Se pa di m di se yo menm ki gen pou wè avèk sa k pase a. Sepandan, men li, se nòmal se yo ki t ap dirije, se yo ki te an plas, se yo ki te gen responsablite pwoteje prezidan an. Paske lè yon moun di m Dimitri Herard, Dimitri Herard se yon ti chèf li ye, pa rapò avèk tout chèf ki sou tèt li, pou rive jiska premye minis lan. Paske premye minis lan se chèf CSPN, Conseil Supérieur de la Police Nationale. Donk kounye a la, lè w di m se fò nou se Dimitri Herard pou nou fikse sou li. Men kiyès ki te bay Dimitri Herard li menm lòd pou l fè sa? Èske jis la, se pou nou gade, pou nou gade, Wi, Geffrard, nou wè ke lapolis, atravè DCPJ, Direksyon Santral Polis Jidisyè, fè plis pase yon karantèn darestasyon de sispè, pami yo menm de Kolonbyen. Li vrèman pa klè pou nou konnen pou ki yo touye prezidan e ki moun ki ta otè krim sa a. Men fòk nou wè tou ke li gen yon ramifikasyon o nivo entènasyonal. Gen de Kolonbyen, gen reyinyon sanble ki te fèt isit an Florid. Gen 2 Ayisyen Ameriken ki te de enfòmatè pou DEA ki epengle nan bagay sa a. E Jovenel se yon moun kanmenm ki t ap benefisye sipò Dèzetazini. Donk, nou ka toujou pale de moun ki ann Ayiti yo arete, de sa ki deyò, men ann gade o nivo jeyopolitik la sitiyasyon de Jovenel Moïse, son asasina. Alò, Jovenel Moïse, elas, viktim don sitiyasyon ke malerezman li pa t janm te pran dispozisyon pou l te konbat, sètadi se la vyolans kriminèl avèk lè gang ame ki t ap masakre moun nan peyi a, ki ap asasinen moun maten, midi, swa, k ap kidnape moun, etsetera. E donk, pandan anpil tan, anpil moun te toujou ap mande l pou l te pran dispozisyon pou mete yon fren nan aktivite gang yo anndan peyi a, ke anpil moun te toujou, jisteman, repwoche l kòmkwa l ta genyen de lyen, de koneksyon avèk gang sa yo. E donk, genyen, evidaman, ki afiche de konpòteman ki vin montre kòmsi, kòmkwa ta gen yon senpati, te gen yon koneksyon kèlke pa vre. Donk, malerezman, li pa t fè l. E donk, sa pa nesesèman, sa m ap di a, se pa pou ka jistifye ke yo asasinen l de fason sovaj, de fason brital ke l fèt la. Dayè, se yon bagay, se yon krim ki revòltan, ki odye e ke pèsonn pa dwe aksepte, pa dwe tolere, menm si ou pa t renmen Jovenel Moïse, menm si ou pa te patizan li, oubyen ou te patizan l. Donk, pa genyen mwayen pou nou jistifye lanmò yon nonm, piske kanmenm, si l rive a Jovenel Moïse, e donk li ka rive a nenpòt ki lòt moun. Tankou nou te di l, pa egzanp, aprè asasina brital de Maître Dorval li menm tou, a quelques encablures de prezidan Jovenel Moïse nan Pèleren 5, nou te di, men si sa ka rive la e ke pa gen anyen ki fèt, e donk, plis ke 1 an aprè, ou pa janm konnen kiyès ki te tiye e donk batonye a, ebyen jiska prezan, donk sa eksplike jisteman sitiyasyon ke w genyen an, e donk si sa ka rive la bò kay prezidan an, li ka rive nan ka kay prezidan an tou malerezman, e li rive. E domaj. Mentnan, jounen jodi a la, e byen si ou pa kapab neglije, si w vle, laspè jeyopolitik. Jovenel Moïse ki kanmenm te konte sou lèzameriken. E lè l te kanpe, l di konsa ke li menm li se yon zo pwason kwoke nan gòj tout moun nan peyi a, yo p ap ka ni egzile li, ni asasinen l, ni anprizone l, etsetera. Alòske, an prensip, legzil e lasasina, se t ap toujou, antouka, pi bon opsyon an, paske omwen si l te egzile oubyen l te anprizone, li t ap la byen vivan jounen jodi a la, e l te kapab jwenn yon avoka ki ta mete l deyò nan prizon si l te nan prizon. Men elas, e donk gen de kalkil ke li te fè, gen de moun aparamman genlè l te konte sou yo a de nivo diferan, ke se swa anndan peyi a ou aletranje malerezman, ki o moman ou li te an difikilte, pa t reponn a lapèl. E donk, menm si ou ta di pa egzanp Lèzetazini pa gen yon wòl dirèk nan asasina Jovenel Moïse, men li difisil pou yon moun ta admèt avèk otan de fasilite pou ke ou pa kanmenm soupsone ke yo okouran plizoumwen e ke ils ont laissé faire. Vwala. Mentnan, nou konnen ke te gen ajan FBI ki te ann Ayiti, ki te travay sou premye eleman envestigasyon an. Yo gen rapò ke yo fè a, yo bay lapolis, lajistis gen enfòmasyon nan men l. An nou swete ke dosye sa a, li avanse e ke peyi a jwenn jistis. Fanmi Jovenel Moïse tou, yo menm, yo jwenn jistis. Aprè lasasina de Jovenel Moïse, te gen kanmenm yon flou nan peyi a. Te gen Claude Joseph ki te minis afè etranjè, ki te pwopilse kòm premye minis pou yon ti bout tan, pa la swit, avèk yon tweet. Se Core Group ki deside ke se Ariel Henry ki te deja dezinye pa Jovenel Moïse avant son assassinat, ki se chèf de gouvèneman. Nou wè ke depi son arrivée au pouvoir, gen yon pwoblèm de akò, dezakò, jiska prezan, nou pa gen yon fòmil pou ke nou gouvène peyi a. Dans un premier temps, yo te panse a l'animal politique Joe Lambert kòm prezidan pwovizwa, piske li nan tèt yon ti rès Sena ki, quote unquote, bagay ki sanble legal ki gen nan peyi a, men ou ka poze kesyon ki sa y ap regle konkrètman, epi tou Ariel Henry. Nou wè ke akò yo siyen, akò yo resiyen ankò, pa janm gen anyen ki fèt klèman, e nou yon veritab dezòd la, Daniel. Bon, Patrick, se egzakteman sa k genyen. Akò, akò dezakò, nou ka rele akò Ariel Sizon, e nou ka rele akò Montana e slash Pierre Espérance. oubyen moun pa bò isi a. Men, se yon akò inik. Dyaspora a genyen yon chans inik. Paske otomatikman ke otorite ayisyen yo, n ap pale de Gonzalez, ki soti nan White House la, e n ap pale de eleman ki nan, kòm espesyal anvwaye a, anvwaye Daniel Foot. Pa Daniel Foot. Daniel Foot ban nou, lè li kite sa, li bay demisyon, se yon chans ke ban nou pou le 7. E fò m di w ke tout tan nou tande gen anpil pale pou akò, pou ki fè fizyon, pou ki bagay, se yon sèl moun la ke yo renmèt li, se yon sèl Ayisyen yo renmèt li, la nan dyaspora a. Sa pral depann de abilite l, sa pral depann de volonte l pou l kolabore pou finalman Ayiti sòti kote l ye a. Li enpòtan pou nou soulinye ke lasasina de Jovenel Moïse, li te soulve anpil repwobasyon nan tout sektè nan peyi a e menm o nivo entènasyonal, e Ayiti, ankò yon fwa, te a l'avant-scène de l'actualité nan tout gwo medya etranje yo, puiske se yon bagay ki chokan kote ke prezidan an mouri nan kondisyon sa a lakay li san ke yon ajan sekirite pa menm gen yon ti grafonyen. N ap pran poz, n ap tounen talè ou sou edisyon espesyal de Allen TV on the Air. N ap kontinye Brase Lide sou son bilan de ane a, n ap fè de fason trè analitik avèk 3 envite. Ekonomi peyi a efondre, enflasyon an galopant, li okazyone yon fuit de sèvo, anpil moun ap kite peyi a pou refijye yo aletranje, pou kouri kont sitiyasyon ensekirite. E boom, le 14 out, donk tè a tranble nan sid peyi a, lè kay Jeremi e lè Nip yo pratikman efondre. Yon sitiyasyon ki vin mete absè sou klou, piske peyi sa a pratikman kapab di konsa ke popilasyon pa janm gon brek. Edmond Thomas. Peyi, popilasyon pa janm gon brek, se vre, ou gen rezon. E li senp pou n eksplike l kòman. Gen tranbleman de tè ki pase nan lòt peyi, li pa sèl ann Ayiti. Se pa kòmsi Ayiti se yon peyi, se la menm genlè lanati gon pwoblèm avè l. Non, li pase nan lòt peyi. Li pase nan Chili, nou wè kòman reyaksyon te ye. Mentnan, si ou konnen ou fè eksperyans tranbleman de tè ki te pase an 2010, kisa nou fè pou ke si ta gon tranbleman de tè ankò, pou anpeche sa k te rive rive ankò? M ta kapab di ke sof a prèske anyen, paske moun yo konstwi menm jan. Paske se sa k rive, se pa lefèt ke tè a tranble sèlman, se parapò avèk mezi parasismik ki te sipoze pran. E sa se responsablite Leta li ye. Ou menm ou ale anba a, ou te fè yon trè bon travay, a savwa ou te fè yon pakèt, ou te montre pèp, ou te montre pèp la efektivman sa k ap pase anba a, kòman sitiyasyon ekstrèmman difisil. Men e kòmsi ou te ka wè tout moun prezan, men sof Leta k pa prezan. Se sa. Sof Leta pa t la pou li. Donk, se sa, vrè pwoblèm nan, se yon pwoblèm Leta. Nou bezwen yon Leta ki la pou kòz peyi Dayiti, pou kòz Ayiti. Ki montre ke l kanpe sou yon bagay. Egzakteman. E tranblemann de tè a se yon fenomèn, bon, natirèl, se lanati ki deside fè dega jan l vle, men gen yon lòt dega ki koze pa iresponsabilite nou menm, dèzimen. An nou voye yon kout je sou sa k pase Okap, kote ke prèske 100 moun mouri nan yon kamyon sitèn ki eksploze, ki mete dèy nan fanmi Kapwa yo, Geffrard. Deja, se ankò, se liresponsabilite, oubyen si w vle, se linegzistans de Leta ki pa prezan nan peyi a, ki pa prezan nan katye yo, ki pa prezan nan lavi sitwayen yo. Paske deja, fò al gade, pa egzanp, kijan vil Okap li konstwi. Alò, si w kite aspè kolonyal la, vil kolonyal ke w te genyen avèk ti ri ki te fèt pou kabrèt yo, e ke jounen jodi a nou gen yon seri de gwo bèlin ameriken ki ap sikile nan vil Okap, etsetera. Donk, ou gen yon sitiyasyon ki pa prete, si w vle, a kantite, a mas moun ki genyen, k ap viv anndan vil sa a, e fò w konnen ke kanmenm, Kap Ayisyen kòm vil, se yon vil kosmopolit, kote gen moun soti nan tout rejyon nan peyi a, nan Pòtoprens, ki vin travay, gen ki vin lekòl, gen ki vin an vakans tou, gen ki k ap fè touris, etsetera. Donk, san konte moun k ap soti nan Plato Santral, anfèt, nan tout peyi a ki ap viv la. Donk, se ki fè ke se tout peyi a ki pratikman ki sinistre, ki viktim atravè sa k pase 14 desanm nan nan vil Kap Ayisyen. An plis de sitiyasyon difisil nan peyi a, nou wè ke gen anpil konpatriyòt ki ap fè yon egzòd k ap kite peyi a. Ayisyen kite Chili, rankontre avèk sa k Brezil, yo pran wout la pou yo antre Ozetazini nan fwontyè entènasyonal Del Rio antre Meksik e Lèzetazini. Imaj sa yo te choke dans le monde, yo te choke nou tou isit Ozetazini, Daniel Eugène. Bon, Patrick, se pa sèl Ayisyen ki ap fè wout la. E se pa Ayisyen ki premye ki fè l. Men se nan pou nou rezon nou twouve ke gen yon konplisite nan medya pou toujou montre ke Ayisyen toujou pi mal, e se yo k ap fè l. E pandan nou t ap pale de Ayisyen ki te la, men te plen Kiben nan mitan yo, te plen Kolonbyen, te plen lòt moun. Sa, m pa konn kòman kamera yo fè tout bagay se Ayiti, e li gen yon bagay ki fèt. Se ke li gen yon presyon ekonomik toupatou. Nikaragwen yo pi pre nou, tout pou nou fè yo, nou fè yo. Se paske y ap fè l, nou konnen l. Paske Ayisyen pa leve jodi a, yo aprann gen yon wout pou soti nan Amerik di Sid, nan Amerik Santral pou ale Meksik. Non. Yo, wout la la, trafik la la, e Ayisyen an minorite. E lè w gade nonb de moun pa rapò a moun y ap kenbe nan fwontyè la, Ayisyen mwens. Men Ayisyen fè plis bri. Se yon pwoblèm sa ye. Alò, nou asèpte yon seri de stigma ke yo mete sou nou. Ou vle di w ke se Ayisyen sesi, Ayisyen sela. Men se plis pwoblèm nan. Pòtoriko ap voye Dominiken avèk Ayisyen ale, gen plis Dominiken, men se Ayisyen yo pale de li. Ou wè, se yon pwoblèm, fòk gen yon balans. Vwala. Nou ta fè tout aswè ap pale la, paske nou tèlman gen eleman pou nou ta soulinye nan bilan an. Fòk nou note ke Ozetazini, gen yon gwo evènman istorik ki rive. Joe Biden eli prezidan sou Donald Trump, malgre Trump t ap fè rezistans, li pa t vle aksepte rezilta a. Li voye atoufè al atake le Capitole. Men tou gen Madam Kamala Harris, ki se yon fanm nwa ki rive a la vis prezidans. Donk, se yon bagay ki antre nan listwa dèzetazini. Donk, nou kontan ke nou viv evenman sa a isit Ozetazini. Gen trè pe de nouvèl pozitiv pou nou anonse de Ayiti, men UNESCO fè de soup joumou an yon patrimwàn mondyal, menm jan yo fè l pou la Sitadèl. Nou panse ke se te yon nouvèl ki te rejwisant, byen ke tou o nivo de l'art, du cinéma, gen le film de Gessica Généus, Freda, ki te sou lis pou al nomine pou Oscar. Nou panse ke se yon lòt nouvèl pozitiv pa rapò a tout bagay de kalamite, de bagay lèd ki pase anndan peyi a. Avan nou fèmen pwogram espesyal sa a, an nou antre nan ANB, nou konstate ke Omicron an, li ap fè ravaj dans le monde e menm isit Ozetazini, chif yo ap grandi konsiderableman. Nou gen yon ti update avèk Doktè Bouezo e Doktè Innocent nan edisyon espesyal kote jisteman yo te vle pataje, selebre avèk manm ANB yo. 2 zan ki sot pase la yo te trè difisil. Gade ke nou kapab gen yon bèl souri la pou nou fini avèk ane 2021 an, Doktè Bouezo. Bon, Patrick, mwen salye ou, mwen di w mèsi dèske w vin vizite nou la nan ANB. E jan ke w di si byen, donk nou sot pase yon 2 zan ki te trè difisil. Donk nou kontan kounye an ke n ap retounen a lavi, men avèk anpil pridans. M kapab di ke pandan ke n ap pale la, tout moun ki bò kote nou, tout moun nan ANB vaksinen. Donk se sa k fè jodi an la, nou kapab rete vrèman vre, nou kapab fè e sa n ap fè la, nou kapab reyini ansanm, donk pou n salye e telespektatè yo, salye tout malad yo, salye kominote an, e tout moun ki sipòte ANB, tout moun ki kwè nan ANB. Donk m ta renmen di moun yo vrèman vre, on joyeux Noël et bonne et heureuse année 2022. M pa konn si menm sourire sa a m wè Doktè Bouezo genyen an, se li menm ou genyen tou, Doktè Innocent. Wi, m espere sa. M ap eseye. Men, e m vle salye tout moun ki toujou ap tande nou, e moun ki lan piblik la ki toujou ap sipòte e efò ke ANB ap fè. Jan Doktè Bouezo sot di l la, m ap renouvle ve pou fen dane a, ve e pou Nowèl la, m swete ke tout moun lan kominote a pase l byen, ke tout moun pa malad. E jan ke nou toujou di, nou menm, misyon pa nou lan ANB vrèman se pwomouvwa lasante. E pwomouvwa lasante a, dèfwa, li vle di anpil bagay. Li pa senpleman vle di ke ou vin kay doktè ou pran yon medikaman, men anpil fwa li vle di ke w ap eseye edike moun, w ap eseye bay moun enfòmasyon ki valab, ki gen dwa itil yo. Donk, m panse misyon sa a, pandan 2 zan ki sot pase a, ANB ranpli misyon sa a, e paske te gen anpil dezenfòmasyon e ki t ap sikile otou de e bagay kowona. Bon, jiska prezan ke n ap pale a la, men m pa kwè ke se kominote pa n nan sèlman ki soufri de sa, Patrick. M panse ke tout kalite kominote soufri de afè dezenfòmasyon, men nou menm, nou te deside dès le début pou nou te yon vwa ki pou ede kominote a navige bann dezenfòmasyon sa yo ki te yon ti jan ka afekte moun, paske nou wè moun ki soufri anpil anndan kominote a. Donk, menm pandan ke se yon moman de jwa, Se yon moman de selebrasyon, men m ap tou pwofite di moun yo pran prekosyon paske efektivman, jan w sot di l lan la a, nou gen afè de varyant ki yon ti jan ap chanje, donk gen yon ti jan plis enfeksyon deyò a, donk e moun ki fè pati de kominote nou yo, ke nou pale avè yo souvan, moun sa yo trè vilnerab a maladi sa a. Donk n ap mande moun yo pran prekosyon, sa k poko vaksine, vaksine, e sa ki vaksine deja ki lè pou booster yo, pran booster epi mete mas nan anviwònman ke w pa konnen. Pa egzanp, ou la a Patrick, ou avè nou, m konnen ke w vaksine, m konnen ke Wes vaksine, m konnen ke tout staff ANB a vaksine, donk nou ka retire mas nou paske nou konnen ke risk la yon ti jan redui konparativman avèk yon lòt moun, men si yon moun pral yon kote, ou se yon moun de sèten aj, ou gen anpil lòt maladi, epi ou pral yon kote ou gen yon pakèt moun ke w pa konnen, ou lan yon espas fèmen, li vo lapèn pou w mete mas la, paske mas la vrèman ka pwoteje w. Si w deyò lan lari, fò nou viv, e nou pale de sa anpil, Patrick, fò nou viv, sa vle di ke si w deyò, gran è, solèy, van, de bagay konsa, si w pa mete mas, ou gen yon ti distans ak yon moun, se pa grav. Men si w lan yon espas fèmen, m panse ke sa trè enpòtan. Donk, menm pandan ke kounye a nou trè kontan ke n ap selebre, men an menm tan tou, n ap gade a kèl vitès 2 zan pase, Patrick. Nou gen 2 zan n ap pale de bagay sa. E se pa san rezon la ke nou la, nou tou limen pou ke nou voye 2021 an ale. Men ki pi gwo accomplishment ANB pandan ane a? Bon, san ezite, m si ke doktè Innocent ap dakò avèk nou, se ke ANB te ouvè pòt li. Nou vaksine plis ke 5000 moun la, nan kominote sa a. Nou kwè nan vaksen an, nou te pran anpil kou, anpil moun tonbe, anpil frè n ak sè nou ayisyen pèdi lavi yo. Donk, anpil moun nan kominote an te malad. M te di ke fòk ANB vrèman vre ede. E se sa ke n te fè vrèman vre, ke nou te ouvè pòt nou pandan 2 mwa, nou vaksinen moun. Nou te kontan repons kominote an te bay lan, kote ke anpil moun te vini la, manman te mennen pitit, pitit mennen manman, mari vini a madanm, frè vini avèk sè, zanmi e vini, sè legliz, frè legliz, tout moun vin la nan ANB, yo vin pran vaksen. Jiska lè m ap pale la a, nou kontinye ap bay moun vaksen nan ANB toujou, atravè Walgreens lan ke nou gen la a. Donk, nou trè kontan. Atravè Walgreens lan, nou kontinye ap bay moun vaksen, n ap bay moun booster. Pa bliye byen, avan tou, sante w se sa ki pi enpòtan vrèman vre. Se sante an ki pi enpòtan. Donk, lòske ou pa gen sante vrèman, Patrick, ou pa gen anyen nan men w vrèman vre. Lajan p ap kapab ede w. Donk, se sante an pou genyen avan tou. Donk, se sa ke ANB ede moun fè vrèman vre, lòske nou bay moun vaksen an. Donk, nou kontan ke meyè akonplisman ke nou fè vrèman vre an 2021 sa a, se ke nou konnen ke atravè kanpay vaksinasyon sa a ke nou fè, nou konnen ke gen anpil moun vrèman vre ki chape, gen anpil vi ki sove. Nou pa konn konbyen. Nou konnen ke gen anpil moun tou ki te sipoze al lopital tou, malad grav tou, ki rete lakay yo paske yo te resevwa vaksen an. Nou espere ke sa pa fini, ke kanpay sa ap kontinye toujou. Moun ki poko pran vaksen, jan doktè Innocent di l lan, ap vin pran vaksen yo, e moun ki pran vaksen deja ap vin pran booster yo. Nou tande pale de Omicron ki deyò a kounye an, ki sòti an Afrik di Sid, ki rantre lakay nou la. Jiska prezan, se Delta ki an majorite. Men Omicron ap vale teren. Anpil moun kounye an ap enfekte avèk Omicron. Men sepandan, yo gade byen, yo wè ke moun ki pran vaksen, menm lòske yo ta atrape viris sa a, men li p ap vrèman vre danjere pou yo. Pa bliye byen, bi vaksinasyon se pa anpeche moun pran yon maladi, se anpeche yon moun malad grav, se anpeche yon moun mouri de yon maladi. Se sa ki bi vaksinasyon vrèman. E se sa ke vaksen an fè. Ke se Omicron, ke se Delta, li pwouve ke moun ki vaksinen vrèman vre, menm lòske yo ta atrape li, men yo p ap malad grav, epi yo p ap mouri. Donk, ankò yon fwa, mezanmi, m ta renmen ke nou pran vaksen nou. M konnen ke nou pral fete, nou pral legliz, nou pral nan mès minwi, nou pral nan reveyon. M konnen ke gen anpil moun tou ki pral danse tou. Pa gen pwoblèm ak sa. Donk, m ta mande tout moun yo, nou fè apèl a pastè, a pè, tout moun ki vrèman vre e ap reyini moun ansanm, moun ki gen klèb, moun ki nan sa yo rele business entertainment. M ta mande vrèman vre, ankouraje vaksinasyon. Se konsa ke kounye a la, pou apre e seremoni ke nou fè a, apre e fèt e Nwèl lan, apre fèt de fen dane an, apre lòske kounye a la e mès minwi an fini, e kri de minwi an fini, reveyon an fini, kounye a la pa gen moun k al lopital. Se avèk vaksinasyon. Si nou kounye a la nou gen de moun kounye a la ki pa ta vle vaksinen, pa gen pwoblèm, moun sa a sipoze rete a mas li, e l sipoze rete kounye a la trè lwen de asanble an. Donk, se sa pou nou fè vrèman vre, men moun ki vaksinen, nou kapab rete ansanm, an fami, antre ami, nou amize nou, nou voye vye ane sa a ale pou nou akeyi 2022. Mentnan, Doktè Innocent, ki rezolisyon ANB pou 2022? Bon, e m panse 2022 a, n ap kontinye e menm e travay ke nou te kòmanse fè a. Sa vle di ke travay edikasyon an l ap kontinye, men lòt pati nan travay la, se ke fò pa bliye ke nou menm nou patikilyèman trete ti granmoun lan ANB, sa vle di ke moun ki gen laj Medicare, donk se anpil moun ki gen de kondisyon kwonik, kouwè tansyon, kouwè maladi sik, kouwè anpil fwa moun yo te fè stroke, yo te gen pwoblèm kolestewòl, gen de moun ki gen pwoblèm kidney, de bagay konsa. Donk sa vle di ke tach nou pa senpleman lokalize otou de afè de Covid la. Sa vle di ke gon pakèt, sa nou rele de endèks de kalite ke ANB kontinye ap pouswiv pou delivre anpil kalite sou tout bagay sa yo, paske pandan ke n ap okipe Covid la, gon pakèt lòt bagay ke nou gen pou nou okipe tou. Donk anpil fwa, pa egzanp, nou wè de challenge ekstwòdinè ki rive pandan ane Covid yo, kote ke gen de moun, pa egzanp, yo te gen sik yo ki pa t mal kontwole, Patrick, men akoz de Covid la, moun lan pèdi, moun lan se yon ti granmoun, dizon l gen 94 an, 95 an, li pèdi yon asistan ki te konn fè manje pou li, men ki te konn asire l ke manje a pa gen twòp sèl, manje a pa gen twòp sik. Kounye a, akoz de Covid la, lè moun lan pèdi asistan an, yon bagay ke nou viv tout tan, se ke kounye a moun lan oblije ap manje nenpòt sandwich, nenpòt bagay ke l jwenn nan lari a ki pa bon pou sante l. Donk tout bagay sa yo se de challenge ke yo ye, ke ANB deside ke l ap antre ladan yo pou ede moun yo manje mye, paske yon bagay ke nou reyalize tou, e se sa k fè w ka wè ke ANB, youn nan ide ke nou toujou ap pwomouvwa, se ke sante a pa senpleman yon afè de medikaman. Sante a se kijan w manje, ki èske w fè ti egzèsis pandan w lakay ou. Tout bagay sa yo se yo menm ki prevansyon ki fè ke kounye a w pa fè yon stroke, ou pa fè yon heart attack. Tout bagay sa yo se yo menm ki ede. Donk sa vle di ke pou nou menm, e vrè objektif nou se pou nou atake tout pwoblèm sa yo ki se de, sa yo rele de detèminan sosyo de sante e ki pral pèmèt ke nou ede kominote a jwenn yon meyè sante pou ane 2022 a. Donk, doktè Alan Brézeau, pou nou fini, ki ve ANB pou kominote a e pou kliyan li yo an patikilye? Bon, m ap sèlman ajoute tou ke pandan 2022 an, nou ta renmen rekòmanse aktivite ke n konn fè yo, tèl ke yoga, tèl ke egzèsis fizik, tout bagay sa yo, jan ke doktè Innocent di, yo ede moun, pa egzanp, ki gen maladi kadyovaskilè, ipètansyon, dyabèt. Donk, se rèv nou an 2022, lòske Covid kounye an la kontwole, lòske kounye an plis moun vaksine, ke ANB kapab vrèman vre reouvè pòt li pou pèmèt moun vin fè egzèsis, vin danse zumba, vin fè tout bagay sa ke moun yo renmen vrèman. Non sèlman l bon pou kò yo, men gen anpil moun ki mande aktivite sa yo, paske moun yo lakay yo, yo pou kont yo. Yo pa gen moun vrèman vre ki pou vin wè yo. Donk, lòske yo vin la, donk, yo vin nan ANB, donk, m ta ka di ke yo jwenn l'utile à l'agréable. Donk, yo fè yon bagay ki bon pou sante yo, men tou, yo sosyalize, yo youn pale ak lòt, epi yo amize yo, yo fè egzèsis, tout bagay sa yo, nou espere ke an 2022 an, n ap kapab vrèman vre rekòmanse yo. Ve ke nou fè pou kominote an, nou ta renmen kominote an viv an bòn sante. Nou ta renmen ke kominote ayisyèn nan vrèman vre konprann ke jan ou manje, gon sòt, fè yon diferans nan jan ke w viv. Nou ta renmen moun yo konnen tou ke medikaman w, lè doktè ba ou li, fòk ou pran l. Rete an kontak avèk medsen w. Nou ta renmen moun yo konprann tou ke gon avantaj lè w al wè yon medsen ki konpetan, yon medsen ayisyen ki konpetan, yon moun ki pale lang ou, yon moun ke w konprann, yon moun ki konprann ou tou. Donk sa trè trè enpòtan. Men sepandan, m ta renmen pou kominote an chèche konpetans. Yon medsen se yon moun ki la pou ede w pa malad, sa rele fè prevansyon. Se yon moun tou lè w malad tou, ki pou ede w tou jwenn gerizon. Donk m ta swete ke moun yo vrèman vre, lè y ap chwazi yon doktè, yo chwazi yon moun ki konpetan, yon moun ki gen eksperyans, yon moun ki konn sa l ap fè a. Donk kounye a la, sa kapab ede moun nan viv pi lontan e viv an bòn sante. Donk ankò yon fwa, nou swete moun yo bòn sante, nou swete moun yo yon bòn e erez ane 2022. Nou pa ta renmen pou yon sèl lòt Ayisyen pèdi lavi yo nan kovid. Nou pa ta renmen pou Ayisyen kontinye ap tonbe akoz de maladi tansyon, maladi sik, pou y ap fè stwok, pou y ap fè kriz kadyak. Nou pa ta renmen tou moun kontinye tou avèk gwo doulè nan jenou, doulè nan do. Konnen ke ANB kapab ede. Nou gen bagay ke nou fè la kote nou kapab ede moun ki gen pwoblèm sa yo. Ankò yon fwa, se yon ve de sante ke nou ba yo, yon ve de lonjevite. E pou moun lakay nou Ayiti, nou pa kapab bliye yo. Se lapè, se trankilite. Nou swete ke pou moun yo vrèman vre, pran sa rele yon brek, jan ke yo di bò isi an. Vwala, nou leve aswè a fè yon edisyon espesyal, fè yon bilan o nivo tematik, sa ki brase aktyalite a nan peyi Dayiti pandan 2021 an, yon peyi ki soufri anpil, yon pèp ki soufri anpil, anpil kalamite, anpil dezolasyon, anpil trajedi ki rive popilasyon an, men nou swete ke ane sa a, 2022 a, va meyè pou yo. Ankò yon fwa, n ap remèsye kontribitè nou yo, Daniel Eugène, Franklin Geffrard epi Hugues Montauban ki pandan tout ane a toujou akonpaye nou pou nou pèmèt nou mye konprann reyalite politik la nan peyi Dayiti. Ankò yon fwa, nan non tout fanmi Allen TV a, nou swete yo tout avèk nou la a des vœux de bonne année pou 2022 e pou peyi a kanmenm, yon sursaut d'orgueil, yon sòt de desans pou ke nou sòti nan sitiyasyon atè plat nou ye la. Bonswa et bonne année. I'm Cindy. I'm studying to become an English teacher, and I love Island TV. Why? Because we are the Caribbean. We are Island TV. We need to reveal our fundamental contributions in America. We need Island TV to reveal our different beautiful Caribbean cultures for the world to respect and understand us better. Grow your business while supporting the only Caribbean television station in Florida. Advertise with Island TV.